Cette vidéo gen betiz ladann, li pa pou timoun e pou granmoun ki pa anvi tande betiz. Bon mezanmi hey! M poko janm sezi konsa non. Kounye an pou mari m, pou pwòp mari m, al cheat sou mwen, al twonpe m avèk yon gason hey! M pat janm konn si mari m te nan graje kawòt non mezanmi. M pat janm konn si mari m te nan manje fèy non mezanmi. Hum epi masisi sal k rele Jean Jacques lan se mari m li chwazi pou l plumen. Ban m rele blòdez lan, ban m rele blòdez lan met nan bòl li. Masisi sal lan, vèmin nan, vèmez lan. Alo Jean Jacques se Majorie, map fè w kite vòlè mari moun tande, avèk je langyèt ou a. Majorie banm di w on bagay. Anben di m non, je langyèt. Trip santi anndan fele, beton kase, rezèvwa seche, poto kase. Banm di w on bagay, tande. Je m pa t janm te langyèt konsa non. Se depi lè m t al fè on sezisman m sote sou chen k ap deboure chawony andedan kòl matris ou. Oke. Kounye a m di chen an pati pandan chen an kouri letire tèt li anndan tou koko santi w la. Oke. Lè m fè sa m sote m ap gade kè w. M tèlman fè on emosyon depi lè sa je m langyèt. Zo tabatyè boule nan mitan koko manman w chawony santi. Mezanmi! Kounye l fin plumen mari m, epi kounye l plumen m met sou li ankò? Oh Senyè! Tonnè boule m mwen menm nan kay la! Gad kalite betiz li di m! M panse mwen k te konn di betiz? Hey! Salopri sa di m trip santi anndan fele. Bon kijan salopri sa fè konnen m trip mwen santi? Anndan m fele mezanmi. Oh mezanmi. Ay moun gade wont map vin pran nan men moun pou nèg. Silvouplè al sipòte clothing line mwen an, al achte Salopreuse hoodie m yo nan salopreuse dot com. Wap jwenn kenenpòt kalite koulè ou bezwen nan salopreuse dot com, al òdè sweater paw lan. Mèsi. Epi pa bliye abone sou chanèl mwen an kote nou wèl make subscribe lan make sure ke nou al subscribe sou chanèl mwen an e lè w fin subscribe wap wè ti klòch la parèt m kwè ti klòch bagay ki fèt kòm se yon klòch lan klike sou li pou chak tan m poste yon videyo pou YouTube ka di w baw Ilay lage yon videyo pou pa janm rate videyo Ilay yo ou konprann sa m di w lan Ilay li ye Ilay lap toujou ye nou konn bagay yo deja.